Hello, hello tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout nou trè trè anfòm. E mwen kontan retwouve nou yon lòt fwa ankò sou chanèl YouTube Tulu Tutu a pou yon lòt videyo. Nou pral fè yon ti pale ansanm jodi a nan ti videyo sa a. Nou pral fè yon ti pale de yon sijè ki trè enteresan, yon sijè ke anpil fi renmen tande e anpil fi konsène de ti sijè sa nou pral pale jodi a. Men jis avan mwen kòmanse videyo a, m ap remèsye tout fidèl abone nou yo, tout moun ki abone avèk chanèl la, tout moun ki toujou kite yon like pou nou, tout moun ki toujou like videyo nou yo, tout moun ki toujou kite yon kòmantè pou nou anba videyo a, e tout moun ki toujou pataje videyo nou yo. Si ou menm ou fèk tonbe sou chanèl YouTube Tulu Tutu a, gade anba w ap wè yon kote ki ekri s'abonner, w ap klike sou li pou abone avèk chanèl la. E pou kapab resevwa tout notifikasyon nou yo, w ap wè yon ti klòch, w ap klike sou ti klòch la, epi dè ke yon videyo tonbe, w ap tou resevwa notifikasyon pou videyo a. Vwala, jodi a nou pral fè yon ti pale de yon plant majik ki se aloe vera. Nou menm nan langaj pa nou, nou rele li lalwa. Se yon trè bon plant. Donk, jodi a n ap fè yon ti pale de enfeksyon lakay fi. Nou konnen genyen plizyè tip enfeksyon, gen anpil moun, anpil medam, sitou nan peyi nou, enfekte. Se pa rapò avèk dlo ke y ap sèvi, dlo ki pa trete ke yo ap sèvi. Nou konnen gen pwoblèm dlo nan peyi an, ou pa ka jwenn dlo, donk sa vin koz rarte dlo an vin poze pwoblèm. Moun yo sèvi avèk dlo yo jwenn, epi sa vin bay pwoblèm. M sonje nan yon videyo ke m te fè avan, kote ke m t ap di kòman pou pran swen ti chouchou nou, kòman pou pran swen bouboun nou. Donk, n ap jwenn videyo sa sou chanèl la, kote ke mwen te di ou pa oblije ale achte, kòmsi ti bagay santi bon nan famasi pou w ap pase nan ti chouchou nou. Fòk ou mèyè kite ti chouchou nou an pè. Pa kont, gen remèd natirèl ki trè, trè bon, remèd fèy. Gen anpil moun ki te mande, yo ta renmen konn ti remèd sa yo. Ebyen, jodi a mwen vini avèk yon ti astis pou nou, nou kapab fè avèk lalwa ki se aloe vera, nou kapab itilize. Men pa kont, yon moun ki genyen gwo enfeksyon, li kapab toujou al wè yon jinekològ, li kapab toujou al wè medsen li si sa pèsiste. Jodi a, avèk ti aloe vera sa, gen anpil bagay ou kapab fè avè l pou ti chouchou nou. Gen moun ki itilize l pou yo sere ti chouchou nan. Li trè bon pou sa tou, men fèy lalwa sa w ap gade la, li trè, trè, trè bon si ou genyen demanjezon, kòmsi si ou genyen bouboun nan ki ap grate w anpil, anpil, ou kapab itilize l paske li trè, trè, trè bon pou ou kapab konbat kèk tip enfeksyon. Olye ke w al mande yon zanmi, men sa m santi, mwen, èske ou pa konn santi konsa, kisa w te pran? Paske nou pa genyen menm tip maladi, sa k te bon pou ou zanmi w lan, ou menm li gen dwa pa bon pou ou, donk ou pa sipoze ap itilize menm konprime zanmi w te itilize pou menm maladi, byen ke ou santi menm sentom yo. De preferans se al wè yon doktè. Men, konsa tou, ou konn genyen de maladi, de enfeksyon, de ti enfeksyon, w ale kay yon jinekològ, yo ba ou medikaman, men medikaman yo pa fè anyen pou ou, ou pral sezi wè se yon ti remèd fèy ki pral ede w, yon bagay ki trè senp, ki pa koute chè, ki pral ede w rezoud pwoblèm nan. Ebyen, jodi a, se nan objektif sa nou vini avèk ti astis sa, avèk lalwa, pou nou montre w kòman ou kapab itilize w, pou nou di w kòman ou kapab itilize l, pa montre w, paske nou p ap ka fè. demonstrasyon, men nou kapab di w kòman ou kapab itilize l si tout fwa ou ta santi ou nan nesesite pou fè sa. Vwala mes amours, kòman ou kapab itilize lalwa si ou santi kòmsi bouboun ou ap grate w, kòmsi sa se yon eksperyans ke mwen menm mwen fè paske mwen konnen lalwa li trè bon, se kòmsi ou genyen grande lèv yo, petite lèv yo, ou santi bon ou li ap grate ou pa deyò, kòmsi ou kapab pran lalwa epi ou retire ti pikan sa yo la avèk yon kouto, ou koupe l. Premyè bagay ou sipoze fè, ou sipoze lave li. Ou lave l, epi ou retire ti pikan yo tou de bò. Lè w fini, ou kale l, ou kale pati sa jis pou kapab kenbe l avèk po a, epi jèl la w ap pase l nan tout pati, nan tout pati devan w kote ki ap grate w yo, ou pase l nan tout pati an nèt, ou pase l nan grande lèv yo, nan petite lèv yo, ou byen pase l, men jis avan ou fè sa, fòk ou byen pran san w pou w fè yon bon twalèt, ou byen lave chouchoun ou, ou byen netwaye l, byen lave l avèk dlo ki trete, asire w ke ou lave l avèk dlo ki trete, on dlo ou trete pou sa oubyen dlo trete ou achte, ou byen lave li, epi ou pran lalwa, ou kale l, epi ou pase li, ou pase l, ou byen pase l, ou pran san w, ou byen pase l, ou fè sur ke ou pase l nan tout pati an, ou pase l, ou byen pase l, ou kapab fè sa pandan on semèn chak jou, chak maten oubyen chak swa, men avan ou fè sa fòk ou byen, byen, byen lave l, paske fòk ou aplike li sou pati ki pwòp pou kapab jwenn rezilta. Donk, li trè trè efikas, se yon remèd ki trè trè efikas. Moun ki eseye deja, ou kapab vin bay, vin mete yon kòmantè pou ankouraje lòt moun itilize li. Epi, yo di li bon tou pou sere ti chouchou nou. Konsa tou, li bon tou kont enfeksyon ke ou genyen alenteryè. Lè ou ale lopital pou enfeksyon, yo konn preskri ou de konprime, kòmsi pou antre nan chouchou nou, pou antre nan boubou nou. Donk, lalwa tou, ou kapab fè sa, jan m te di nou an, ou koupe de pati sa yo, epi ou kale l, lè sa a w ap kale l, w ap retire tout po yo, epi w ap vin genyen jèl la nan men w. Kounya, lè w fin fè twalèt ou, w ap koupe l, ou pran jèl la epi ou kouche, ou antre li, ou antre li nan chouchou nou, ou antre l, ou antre l, epi, men fò w fè twalèt ou avan, epi ou kouche, sa se le soir ou kapab fè l. Ou kouche, epi ou kouche sou do paske ou konnen li glise, men fòk ou antre l nèt, ou pa bezwen pè li p ap rete. Donk fòk ou antre l, li glise, si ou antre l a demi, li ap annik rete, li soti pou kont li, paske nou konnen se yon jèl li ye. Donk ou antre l nèt, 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 epi ou kouche. Ou ka fè yon 10, 15, 20, jiska 30 minit. Men, dèke ou gen pipi, ou leve w al pipi, pandan w ap pipi, l ap jis tonbe. E de la, l ap netwaye tout anndan w, l ap retire tout sa k pa bon, tout salte, tout vye enfeksyon, tout tras enfeksyon, l ap retire tout. L ap clean ou, l ap clean ou, clean ou, konn tande clean nan, l ap byen clean ou. Epi, medam ki bezwen sere yo, nou pa bezwen al achte sesi sela nan famasi, al achte bagay kòmsi lè w panse ki pral aranje, Epi se deranje l ap deranje paske moun pa pran bagay sa yo san preskripsyon medsen. Donk, olye w fè sa, ti remèd natirèl lan, li pa gen anyen li pral gate lakay ou paske li natirèl. Li pa gen anyen li pral deranje lakay ou, amwen ke ou pran yon dòz ki egzajere. Donk, ou kapab fè menm bagay lan. Ou koupe l, epi ou pase l, ou koupe l, ou pran jèl la, epi ou antre l anndan w, epi l ap sere w. Se konsa tou, ou kapab itilize l kòm librifyan pou moun ki genyen tip de bouboun ki trè sere yo. Avan, ou kapab jis pran l, ou pase l, men ou pase l nan bouch lan. Sa se jèl lan w ap pran, ou pase l nan bouch lan, ou itilize l kòm yon librifyan pou l kapab fè bagay la antre pi rapid. Nou konprann sa m ap di an. Donk, lalwa se yon plant ke chak fi ta sipoze genyen lakay yo. Chak moun ta sipoze gen yon pye lalwa lakay yo. Paske li gen anpil itilite, li gen anpil, ou gen anpil, anpil, anpil bagay ou kapab fè avèk lalwa. Gen yn e mil bagay ou kapab fè, yn e mil remèd mezon ou kapab fè avèk lalwa e ki ap ba ou de rezilta ki trè pozitif, rezilta ke ou pat atann ke ou ta pral jwenn ankenn lòt kote. Men ni ti fèy sa n ap gade la ki se aloe vera, li genyen l. Donk, medam, nou gen solisyon an. Ok. Mwen te kontan pataje avèk nou ti videyo sa a. Mwen kwè ke nou te aprann anpil, anpil de li. Medam ki fè eksperyans avèk lalwa, tanpri, vin kite yon ti kòmantè pou mwen anba videyo a. L ap fè m plezi anpil konnen ke nou itilize lalwa e jan lalwa li trè, trè bon. Ok. Mwen espere ke nou te aprann anpil de videyo sa a, medam. E nou kapab pataje videyo a pou anpil lòt moun kapab benefisye de videyo a. Vwala, mwen ba nou randevou pou yon lòt videyo. E mwen te kontan avèk mwen nan videyo sa. Ou menm ki poko abone avèk chanèl la, si ou apèn tonbe sou chanèl la, n ap kontan genyen ou avèk nou kòm abone. Pa bliye gade anba a, w ap klike sou kote ki make s'abonner an pou kapab abone avèk chanèl la, pou kapab youn nan tulu tutu nou yo. Vwala! Avan mwen ale, m p ap bliye di w, pa janm sispann souri bay lavi, e lavi li menm l ap souri ba ou an retou. Pa bliye mes amours, like videyo a, kòmante videyo a, pataje videyo a, konnen ke like nou yo, yo trè trè enpòtan pou nou sou chanèl la. Se like ou yo, se like ou yo, kòmantè ou yo ki ap ede nou avanse avèk chanèl la. Se sa yo ki ankouraje nou poste bokou plis de videyo ki pou fè ou plezi. Mwen te kontan avèk nou nan ti videyo sa a. Mwen ba w randevou pou yon lòt videyo. Bye bye!